Li gen anpil fi sou latè ki fè anpil gwo erè nan vi yo. Yo tèlman fè erè, erè a depase yo. Yo pa ka gen kontwòl erè a. Ou ka gen yon bon mennaj ou, men ki pa gen twòp mwayen pou jere w, kòmsi nèg la pa gen anpil kòb. Epi, ou menm, w ap pote bil ki pa sanble nèg la ba li. Kòmsi, w ap di, si w pa ka depanse, plas ou pa la, si w pa ka bay kòb, ou pa la, si w pa ka sesi, ou pa la. Gen gason tou ki egzijan tou nan relasyon. Se pa sèl fi ki konn depanse, gen gason, se pa sèl gason ki depanse, gen fi tou ki depanse. Mwen menm m ap avanse pou m di nou. Lè w wè yon nèg ap vide tout sa l gen ba ou, li gen yon pakèt bagay dèyè sa. Se pa tout lè yon nèg gran depansè, epi se konsa konsa l gran depansè a. Li gen gason ki gen anpil lajan, men ki gen sida. Tande sa m di w la byen. Gen gason ki gen anpil lajan, ki gen yon maladi ki enfekte moun. Yon maladi ki ka enfekte w. Donk, imedyatman kounye a, se lajan ki enterese w. W ap chache nèg ki gen kòb yo, anpil nèg ki gen lajan malad. Se pa tout non. Li gen anpil moun ou wè ki gen anpil lajan, yo malad. Ebyen ou wè kounya la, lè ou wè nèg la, ou pral penyen 100 dola ameriken, ou pral penyen 200 dola ameriken, ou pral fè maniki, pediki, sesi sela, w ap voye nèg sa anlè, voye l anlè. Ou poko janm fè tès nan vi w pou konnen si w malad? Mwen m ap di nou sa byen jodi a. Mwen menm, e sa k fè m se yon moun, kòmsi lè m gen yon moun nan vi m, m pa mare pye l. Moun nan ka ale kote l vle, moun nan ka kouri kote l vle. Oke? Dayè, lè yon gason malad oubyen lè yon fi malad, li pa ekri nan vizaj li. Lepli souvan, moun ki malad la, ki pran medikaman l a tan, li tèlman gen yon bèl aparans, menm si w ta fou, w pa ta ka di moun sa malad. Ebyen kounye a, lè w gen yon nèg ou kwaze avè l, ou di nèg la 1000 dola, 1000 dola, li ba w 1000 dola. Ou di l 10 000 dola, li ba w 10 000 dola. Ou di l 50 goud, li ba w 50 goud. Ou di l 100 goud, li ba w 100 goud. Li konn pa menm mande w koze. Paske l konnen li gen yon bagay l ap chache. E m ap pral di w yon bagay. Li gen anpil moun ki malad, se rezo yo fè. Ou konn gen yon zanmi fi, se li k ap chache nèg ba w. Paske zanmi fi sa malad san w pa konnen, li bezwen ba w maladi a tou, li fè w pran yon nèg pou nèg la ba w maladi a li menm. Donk sa vle di ou wè nan lanmou, li gen kè kontan, li gen kè kase, li gen kriye, li gen ri ladan l. Sa pral depan de ki pwofil ou, ki wout ou bezwen fè avèk vi w. Ok. Mwen m ap ankouraje tout fi k ap tande m. Se pa tout lè yon nèg ap depanse lajan, ap ba w kòb, epi se yon lajan konsa konsa l ap ba w. Li ka tou vann ou yon pè sida zanmi. Ok. Mwen gen moun, mwen gen fi kòmsi lè yo wè, depi yo gon nèg, kòmsi nèg sa pa ka fè anyen pou yo, e li pa ka fè anyen pou yo, se sesi, se sela, ou se yon lòt nèg yo bezwen, se nèg k ap depanse. M ka konprann, ou ka gen nesesite vrèman. Men se pi bèl lanmou an, pi bèl vi a k genyen an. Se lè w avèk mennaj ou sòti nan yon dimansyon ki ba. Ou wè lè sa, respè mityèl, respè yonn pou lòt. Paske w avèk gason an sòti trè ba, N ap monte, n ap fè ekonomi, n ap viv ansanm, nou respekte lòt, n ap fonksyone epi nou rive marye. Se youn nan pi gwo kado w ka ofri tèt ou, zanmi, lè w avèk nèg la nou pa gen pwoblèm, n ap viv ansanm. Men kounye an, si jodi a ou avèk moun n ap viv, n ap viv modèl vi sa. Kounye a kè w kontan, ou bèl timoun vre, w ap mete rad ki fè w plezi, w ap met tout sa w genyen epi w pral mouri. Ou gon maladi ki pa ka trete sou ou. Ok, lè w rann kont ke w malad, ou p ap sonje di konsa pito w pa t janm gen lajan ou pa t malad. Ou p ap sonje di sa. Donk sa vle di sispann kouri kite moun ki nan vi nou an pou nèg gwo palto, pou gwo nèg. Anpil nan yo malad zanmi. Ou pa ap kite mennaj ou pou nenpòt moun. M ka konprann ke nesesite ka fè w ap kouri, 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 kouri. Men kounye a fò w kouri, fò w konn kote w ap rive a. Li gen anpil gason tou ki pran nan kou sa. Se pa tout lè mesye, w al koze avèk yon fanm, fanm nan reponn ou fasil, pou panse se paske w jènjan non zanmi. Ka gon fanm ki reponn ou rapid, epi se yon pè sida l ap ba w. Li reponn ou rapid. E pa tout lè ou jwenn avèk yon fi, ou tou manyen l ou fè bagay avè l menm kote a. Epi pou lespri w di w se paske w jènjan pou sa non. Ou ka toujou manyen moun nan menm kote a l fè bagay avè w, paske li pa gen pwoblèm pou l fè bagay ak nenpòt moun. Paske li gon bagay l ap mache bay. Li gon maladi l ap ba moun. E toutan l jwenn moun li bay li, li pi kontan. Se objektif lan sa. Lè moun nan nan pwogram li, nan bal li, nan sesi l, nan sela l, nan tout bagay, nan tout club de nuit. Donk, sa ou pa vle di ke ou al nan yon club, epi ou rive ou kwaze yon demwazèl, epi ou ap danse avè l, ou achte bagay ba li, n ap danse, n ap danse, n ap danse, n ap danse, epi lè l fon lè, epi ou al mennen l ale, epi ou piye l nan yon bout kwen, ou fè bagay avè l nan yon bout kwen, lespri w di w se paske w jènjan k fè sa. Men, lespri w pa ka di w, ou pa ka poze tèt ou kesyon, poukisa l fasil konsa? Kwè l pa malad Bondye, kisa l genyen ki fè l fasil konsa? Kwè l pa gon bagay nan tèt li? Ou pa ka poze tèt ou kesyon sa? Mwen menm jodi a, mwen wè gon pakèt fi, kòmsi lè yo jwenn yon nèg k ap ba yo lajan, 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 y ap rele anmwe, anmwe. M konnen gon demwazèl kounye a, si w wè l se bèl timoun, bèl ti bagay, bagay cute. Men ki malad zanmi, li malad. Nenpòt gason sou latè k kwaze ak fanm sa, ou ka pa bezwen l pou madanm ou, men w ap anvi fè yon ti kou avè l, tèlman l bèl timoun. Li malad. Men kounye a, èske ou menm ou konn moun sa? Ou pa konnen l. Sèlman l malad. Ou pa konnen l, li pa ekri nan vizaj li. Ben, on nèg ap pase deyò lari a, ou kwaze avèk on fanm konsa, epi ou gade ou wè on bèl timoun, epi ou kole sou li, kow! Epi ou wè timoun sa, ou konekte sou ou vre, l ap bo, l ap sesi, l ap sela. Ou pa janm poze tèt ou kesyon, poukisa l fasil konsa? Mwen men sa k fè mwen di sa. Se pa tout fwa ou koze avèk on fi, ou wè ou li reponn ou fasil, se paske ou jènjan pou sa. Sa peut arrivé se renmen moun nan renmen w anpil, li te gentan anvi avè w, li ka pa gen anyen tou. Moun nan ka pa gen anyen. Se pa tout fwa tou on nèg ba w anpil lajan, on nèg ap depanse tout sa l gen nan ou, se paske li renmen w pou sa. Sa ka rive nèg la renmen w li depanse nan ou. M pa pral di tou li pa ka depanse nan ou. Men se pa tout fwa ou on nèg ap envesti nan ou pou se konsa konsa. Sa ka rive moun nan malad tou. E sa k fè mwen menm, mwen rele Nèg du love. M se moun ki fè anpil eksperyans nan kesyon renmen. M pa janm konnen fanm fasil nan vi m. M pa janm konn bagay konsa. Si yon nèg konnen fanm fasil, sa se ou. Lè yon fanm aksepte fè sakrifis li fè yon ti bagay avè m. M konnen, m poko janm gon moun pou pa gon dyèl ki fèt. Kòmsi tout gason anvi gen fanm sa. Paske m pa konn renmen avèk nenpòt moun. M son moun depi m renmen avèk yon moun, tout moun ki wè l renmen l, ap renmen l. M se moun ki renmen bèl moun nan vi m mwen menm. Moun ki gen aparans. M pa renmen moun lèd. Donk sa vle di nenpòt moun nan m renmen avè l la, nenpòt gason ka rive sou li. E kounye a, lè fi sa k ap sakrifye l, kòmsi tout gason ap ofri l tout bagay ki egziste, li pa aksepte fè anyen avèk yo. Mwen menm, li fè bagay avèk mwen chak jou oubyen lè m bezwen. Epi pou jodi a, pou mwen menm, mwen menm sa a l ap sakrifye pou li a, pou m ap trete l de move fanm. M ap trete l de fanm fasil. Fanm pa konn fasil. Fanm nan renmen w, li fè tout sa l konnen pou l jere w. Si moun nan renmen w, l ap sansib pou ou. Depi l sansib pou ou deja, l ap aksepte ba w fè bagay avè l lè w bezwen an. Paske l p ap vle w soufri pou sa, zanmi. Men mwen, se sa k fè mwen vle di chak grenn fi k ap tande m jodi a. Mesye dam, chak gason, chak fi k ap tande m, pa gen kenn moun sou latè k fasil. Menm medam ki nan kafe yo, yo pa fasil, paske si w al koze avèk yo, ou ka pase plis mizè pou bon nan yo ke moun ki nan moun ou wè nan lari yo la. Tande sa m di w la, menm medam ki nan kafe yo, moun k ap vann kò yo, kòmsi ou gen 100 goud, li fè bagay avè w, ou gen 150 goud, li fè bagay avè w, menm moun sa a, li fè yon bagay avè w envolontè, paske se lajan l ap fè, li gen yon biznis. Depi w pase andeyò de biznis lan, ou ka fè plis tan ap koze avè yo, yo ka pi difisil ke moun sa a. Moun sa w wè nan lari a. Moun ou wè k ap pran pòz li p ap vann kò l la, li p ap bagay. Moun sa ka pi fasil ke moun ki nan kafe a. Se pou montre w ke fanm pa konn fasil. De menm pou gason. Gason tou pa konn fasil pou twouve. Mwen menm, m pa konn ki modèl gason w ap chache. On fanm ki ka gon nèg tankou m, alò mwen m ap pale w de tèt mwen, ka gen tout, ka toujou gen nèg ki pi bon pase m, ap toujou gen sa tou. Gen nèg ka gen plis bagay pase m, gen nèg ki ka pi byen kanpe pase m, gen nèg ki ka bo gason pase m, ka toujou gen sa. Men mwen menm sèl sa m konnen, on moun tankou m vrèman pa fasil. On fanm ka fin gen m nan vi w, jere m nan trè difisil. M se on moun ki gen lòd e disiplin. M se on moun ki gen tout sa w ap fè kòm aksyon an, yo gentan nan tèt mwen, m konnen yo. Sa vle di, ou k ap fè on bagay la m kite w fè l. M vle kite w fè l. Pa panse paske w kòmsi m pa wè sa w ap fè a. Mwen wè. M konprann sa w ap fè a. M se on moun depi relasyon m ap depafini kòmsi te gon bagay ki t ap fèt m wè l kòmanse pa kòmsi fi a pa gen kapasite pou l kenbe menm aksyon an pandan l ap twonpe w. Anpil fi pa gen kapasite sa pandan l ap twonpe w la epi l kenbe menm enèji a avè w. Kòmsi menm lanmou l te konn ba w la, menm respè l te gen pou w al gen menm bagay la. Li pa fasil pou yon fi kenbe sa. Ou ka kenbe moun nan fasil. Mwen, jodi a, m ap tou di nou sa. Kèlkeswa gason k ap tande m la, m ap redi sa m sot di a. Ou ka pa panse lè w al koze avèk yon fi li reponn ou rapid oubyen lè w al koze avèk yon fi ou bon rapid, lè w kwaze avèk yon fi ou fè bagay avè l rapid, se paske ou jènjan pou sa. Wete sa nan lespri w. Gen plizyè rezon. Sa ka rive se paske moun nan renmen w anpil. Bon, paske mwen menm, depi yon fi pa renmen yon moun, ou mèt di l tout sa w vle di l ou pa ka kouche l. Gen fanm k ap bay nenpòt, k ap bay anpil timoun, anpil moun bagay, fè bagay avè yo, men ou menm ou mèt vin avèk avyon devan l ou pa ka kouche fanm sa. E gen fanm ou mèt fè tout vi w ap fè, ap flannen ou pa ka kouche fanm sa nan vi w. Oke? Fò w konn sa. Donk sa se yonn. Dezyèm bagay, lè w koze avèk yon fi, ou wè l reponn ou fasil, m pa vle w met nan tèt ou, se paske pa gen kenn rezilta negatif dèyè sa. Sa peut arive w wè moun nan reponn ou fasil, epi l ap ba w on pè. On pè maladi, zanmi. Sa se yonn. Lòt bagay ankò genyen, sa ka rive ou wè ou gon nèg k ap plen w lajan, epi l ap plen w sida ankò. Paske nèg sa konnen, inik fason pou l pataje maladi l gen an, fòk li gen kòb nan men l. E nèg sa tou prèt pou l ba w lajan. Lè l ap ba w lajan an, pa panse ke li ba w lajan an konsa, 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 konsa. Gason k egare konsa? O, nèg la gen 10 fanm l ap ba toule 10 lajan. Nou pa janm poze tèt nou kesyon. Ou pa janm fè tèt ou kesyon? Kounye a, nenpòt kòb ou mande nèg la, ou wè l kouri ba w li, ou pa mande l kòman l fè l fè lajan an, kisa l fè l fè lajan an, ki travay l ap fè, kisa l ap regle, epi l ap boure w lajan. M sonje lè m ba mennaj mwen yon kòb. Fè gwo deran pou mande m kote m jwenn kòb sa a. Fanm ki renmen w l ap kesyone w zanmi, paske l p ap vle tande non nan nenpòt bagay. Ou mande moun, ou ba moun nan lajan, li pa mande w koze, li pase si, li pase la, ou gen kòb. Li menm se kòb la ki enterese l. Men kounye a, pandan kòb la enterese w la, fòk ou aprann sere nan kòb ki enterese w la pou lè las mare 10, pou lè bagay la vin pi grav, pou w kapab gen lajan pou w al pran premye swen. Sa ka rive w wè nèg la ap ba w anpil lajan, l ap ba w anpil maladi. Sa ka rive w wè fanm nan reponn ou rapid, li ba w kouche l rapid, l ap ba w maladi a rapid tou. Faites attention. Yo rele m Nerdji Love. Nerdji Love Radio lou a. Depi w branche nou, w ap jwenn bagay ki ka itil ou. Mèsi anpil.